la mesye? M pa janm ka jwenn anyen menm non. Depi maten m kanpe la, m pa ka konprann bagay sa menm. Se yon bagay m pa ka konprann, depi maten m konnen m kanpe la wi. Sa se yon bagay grav. Mesye, yon bagay grav. Gade solèy mesye. Oh, an nou bèl kreyati mesye. Kòman w ye? Mwen la cheri la, kòman w ye menm? Oh, sa w fè w kanpe nan solèy sa? Oh, kanpe m kanpe la depi maten m konnen m kanpe la, m ap tann bras m pa ka jwenn bras. Kòman w ap tann bras? M ap tann bras. Ou pa wè se yon fanm bras m ye, ou pa gentan wè sa? M pa wè sa non. Oh, kòman w pa wè sa? Yon bèl kreyati pa ka di moun. Se pa bèl la non ki ka fè m pa bras. Sa k fè sa? Ou pa konnen bèl moun toujou bras? Non. Oh, e bon bras m ye. Sa w fè? Cheri, kòman ou fonksyone la? Jan m ap gade a la, depi maten m te la, sa w gen? Oh! Se yon 10 goud la bon cheri. Kisa? Lekòl la 10 goud la, sa 10 goud kache. Oh! Se m ap achte 10 goud marinad. Gad figi misye, mesye. Kòman 10 goud la, 10 goud konn brase? Ok, pa pale fò, pa pale fò pou lòt moun pa tande. Ah! Mesye ale tande, al benyen. Kòman 15 goud la sou bwas? Gad sa misye di m mesye, 15 goud. Mande l sa 15 goud ka fè, ou pa konnen, e bwase m ap bwase. M poko janm jwenn moun ofri m 15 goud. Sèl li menm sèlman wi. Li fè bagay pou m goumen avè l wi. Pwochèn fwa lè m jwenn li, l ap konn jòj. Li poko konn sa m peze non. Si l te konn sa m peze, li pa t ap fè sa l fè a. Mesye, bon fò w poze. Gad yon ti fanm menm. Oh, m pral rive sou manzè. Men m pral byen rive sou manzè la menm. Pa gen pwoblèm, m pral rive sou manzè la. Oh, bonswa. Bonswa. Ou genlè strese. Oh, gad yon kaka, ou wè m strese, w ap vin di m strese. W ap fè pleyonas? Hein, w ap fè pleyonas? Kòman sa k pase m monte konsa? Talè w pral konn sa k pase m. Talè w pral konn sa k pase m, tande. Mache, gade w wè kaka. W ap vin fè pleyonas, w ap vin di m strese. Ou wè m strese ankò, w ap vin di m strese. Mache, mache, tande frè. Mache, m pa gaye kaka w la. Talè w pral wè la. Mache. Mache, mache, mache. Jounen an pa bon pou ou, kòm m strese, m ka fè jounen an bon pou ou la. M ka fè jounen an bon pou ou.